Prière du matin du vendredi 25 juin 2021. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la. Mwen di w mèsi, mwen adore w, mwen beni non w. Tout glwa, tout onè se pou ou menm pou tout tan ak pou tout tan. Ala ou mèvèye, ala ou gran. Mèsi Seyè, paske w te pèmèt mwen te pase yon jounen yè e reyalize kèk bagay Seyè mwen pa t menm espere. Ou gran, ou mèvèye, pa gen anyen ki enposib pou ou. Mèsi Seyè. E ou te pèmèt mwen dòmi an byen, leve an byen. E nan bon maten sa Seyè, kote ou pèmèt mwen wè yon nouvo jou, nouvo opòtinite pou mwen kontinye avèk pwojè mwen yo, avèk aksyon mwen yo, avèk travay mwen yo, avèk lit mwen yo, Seyè, mwen remèt ou tout nan pla men beni w. Paske mwen konnen se sèl ou menm ki kapab ede. Konesans se lakay ou li rete Seyè. Jak te di nou nan lèt li te ekri premye kretyen yo. Si nou bezwen konesans, mande Bondye, l a ban nou l. Konsa Seyè, san pè san krent, mwen avanse devan twòn de gras ou, pou mwen mande, pou mwen frape, pou mwen chèche. Paske ou te di lè w sou tè a, mande yo a ban nou, chache n a jwenn, e frape yo a louvri pou nou, ou y a louvri pou nou. Konsa Pè Sen, met rès aktivite mwen devan ou Seyè. E mwen leve lavi chak moun devan w Seyè. Kote wikenn nan pral kòmanse aprè midi a Seyè, genyen o Dye damou ki gen anpil, anpil traka, ki gen anpil bagay pou yo rezoud Seyè. Anpil pwomès, anpil angajman. Nou remèt yo tout nan pla men beni w. E sa yo Seyè, ki sòti ki poko konnen kòman y ap antre, yo pa gen anyen nan men yo. Nou mande w o Pè Sen, plobe pou yo. Dye de mizèrikòd, ou menm ki plobe, ou menm ki te voye kòbo a bò kot Eli, nou konnen w a voye kòbo a lakay yo. W a voye kòbo a nan chak fanmi, nan chak pèp, nan chak lye, nan chak gwoup, nan chak kominote, Seyè. Tanpri, aji pou yo, pale, fè wout pou yo, Seyè. Nou konnen lè w pale, letènite anvayi. Nou konnen lè w pale, sa ou di, se sa k ap fèt. Konsa, Seyè, mwen remèt sa yo ki te sòti al travay, sa yo t al chache travay, sa yo, Dye Toupwisan, ki t al vann, ki nan komès, sa yo t al achte, sa yo k ap etidye, nou remèt yo tout nan pla men beni w. Sa yo ki te lopital, sa yo ki t al nan konsiltasyon, analiz, Seyè, e sa yo ki nan prizon, nou remèt yo nan pla men beni w, e fanmi, Seyè, sa yo ki gentan pami.